Kòman nou ye tout zanmi nou yo, tout gwo fanatik nou yo, jodi a nou salye nou tout alawonnbadè. Enben jodi a, nou tounen pou nou vin mete respè devan yon gwo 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 bout atis ke nou tout konn tande. Se sa k fè m toujou di nou, nou menm pa bò isi, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou mete respè devan non anh. Yonn nan bagay ki pi enpòtan, tout respè, tout gwo salitasyon, tout gwo remèsiman n ap voye bay atis yo, nou fè ak tout kè ran nou. Paske travay atis sa yo, yo vle di anpil bagay pou nou. Paske yo ban nou fòs, yo ban nou kouraj. Se sa k fè nou toujou vle, se pandan atis la ap viv pou nou voye gwo remèsiman bay, paske nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou di y mèsi pou tout gwo travay ke y te konn ap fè pou nou yo. Enben san pran tan, li pa lòt atis ke Leonel Benjamin. Leonel Benjamin se yon atis, lè l ap chante, li pa nan kraze kò. Leonel Benjamin, li pa chante pou chante, men li chante pou moutre w kisa k vrè lanmou, pou moutre w kisa k genyen lè w renmen peyi w. Li moutre w lè w renmen ki valè w dwe bay a sa w renmen. E youn nan bagay ke w ka swiv lè atis ap chante, li pa nan fòse. Pase depi w ap chante verite, depi w ap pale verite, ou pa nan bat kò w. Se sa k fè nou menm pa bò isi, nou vini pou nou remèsye gwo potorik atis sa a ki se Leonel Benjamin. E nou mete nou byen ba, nou koube nou byen ba pou nou remèsye gwo atis sa a pou travay ke li t ap fè pou nou menm nan kominote nou an. Jan de atis sa yo, m pa kwè n ap janm ka bliye yo, e se sa k fè m ap toujou di nou, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou di mèsi pou gwo kokennchenn travay ke l ap toujou fè. E nou menm tout fanatik mwen yo, ann nou eseye pa tande mizik pou tande, men ann tande mizik pou nou aprann kisa atis la vle di dirèkteman, ki lanmou atis la vle montre nou. Paske travay yon atis se pa yon travay ki fasil, paske gen atis k ap chante lanmou e ki ap soufri anpil pou lanmou, se sa k fè nou menm nou dwe la pou nou ankouraje yo, paske y ap montre nou sa k lanmou, y ap montre tout yon popilasyon ki sa k lanmou, men yo pa janm ka resevwa lanmou. Se sa k fè nou menm nou met tout fòs nou deyò pou nou di mèsi, mèsi a gwo atis nou sa ki toujou ban nou fòs, kouraj atravè mizik. Ann nou aprann ankouraje, ann nou aprann met valè devan non atis nou yo, paske anpil fwa atis yo soufri pou lanmou anpil, e lè m di soufri pou lanmou, se pa de fanm sèlman m ap pale, ou gen dwa gon timoun k ap ba w pwoblèm, ou gen dwa gon fanmi k ap ba w pwoblèm, ou gen dwa gon zanmi tou k ap ba w pwoblèm. Tout sa yo rantre nan zafè lanmou. Ou gen dwa nan peyi w, ou pa alèz. Tout sa yo rantre nan zafè lanmou. Paske lanmou, se renmen tout moun, renmen tout sa k gen vi, renmen lanati. Se sa k fè, nou la pou nou renmen tout moun. Nou la pou nou ankouraje tout atis k ap fè gwo travay nan kominote nou an. Men jodi a, spesyalman a Leonel Benjamin. Zanman m rann nou yon sèvis, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn lòt atis ke nou gen pou nou mete respè devan non y, paske nou menm pa bò isi, nou pa tann se lè moun nan mouri pou nou remèsye y, e nou pa fè lòt bagay ke remèsye tout atis nou yo, men se pa pou sèlman jodi a, se pou tout tan ak pou tout tan. Amèn.